Bon, mwen n ap kondi depi sa fè 2 zèdtan la, n ap kondi. Kote nou pral avè m la? Poze w non, chove. Non, nou pa ka di m poze m, sa fè 2 zèdtan nou bobe je m. Men se yon sipriz li ye, se yon sipriz li ye. Tann, tann. Ou konnen bon bagay pran tan. Oh, oh. Yon sipriz ki lwen konsa? Yes, yon sipriz. Ou met yon sipriz pou mwen lwen konsa, m konnen, nou konnen m renmen sipriz. M renmen sipriz anpil, m konnen m renmen sipriz. Enben vwala, e sipriz n ap ba ou la. Just kite je w, kite je w mare pou jwenn sipriz la, ok? Nou prèske rive, nou prèske rive. Ou pa bezwen fè kòlè. Prèske rive? Yeah, pasyante. Bon, la, wè la, sa se twòp. M ap debande je m. Oh, sa fè 2 zèdtan nou di nou prèske rive, men kounye a la, nou nan 5 è de tan afile. Cheri, nou prèske rive, man. Ou pa wè nou slow down, e antre nou pral antre kote a. Wè, nou slow, nou slow. Ah non, men, kòman nou slow la? Kòman w ap fè konnen si n slow, si n speed? Paske m prèske rive kote m ap rive a la, wè m pa ka ale fò sou li. E konsa nou sot di m talè a, nou di nou prèske rive, sa se twòp, sa fè 5 è de tan. Vire n ap vire la, vire n ap vire la. Pasyans, pasyans. Nou rive wi. Nou rive? Non, men poko tire bagay la nan figi w paske kounye a fò l mache avè w. Fò la, oh, nou rive! Nou rive! Yo! Sovik, poze w non monchè. Non, kot sè Landy? Sè Landy? Sè Landy ret nan machin nan. Li ret nan machin nan? Non, ou pa pè, kote m ap mennen w lan, fi pa ka antre la monchè. Oh, ok, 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 ok. Oh! Surprise, motherfucker! Surprise! Surprise, surprise. Yo, wè, sa w pral fè pou mwen an, yon bagay de kè li. Yeah. Ou konnen bon moun mwen ye. Ah, pa fè sa, monchè. Ou konnen m renmen w anpil nan kay. Pandan w vin nan kay la, m renmen sa anpil. Tout ti bagay ou wè te konn pase antre nou yo, bliye yo, wi frè. Nah, monchè, bon. Alèz. E sa ke m ap ba w sipriz la, monchè. Gen dan. Sa nan machin nan, Sovik, ann ale. Men nou gen 30 minit n ap mache la, wi men. Ebyen, paske se yon gwo sipriz m pral fè w, monchè. Oh, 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 je vous aime. Je vous aime. Je vous aime. Oh. Mwen m ap desann la. Bon ti mòn. Bon ti mòn. Non, non, sa se twòp men. W ap fè tout mache sa avè m men. Yon sipriz w ap fè m fè tout mache sa wi. Ou prèske rive men. Depi talè w ap di ou prèske rive men. Sa se azil sipriz w ap fè m men. Se pa azil sipriz papa. Yon azil sipriz li ye pou sa w ap fè m mache men. Poukisa men? Ok, ok, cheri, ok. Hein men. Ok, ou rive monchè, poze. M rive? Ou rive. M rive la? Ou rive. Èske m rive? Ou rive, cheri, ou rive. M rive. Yes, ou rive, ou rive, ou rive. Ok. Ok. So, tande, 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 tande. Tande, cheri. M rive. Ok, yes, yes, yes. Ok, stop. Kanpe, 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 kanpe. M rive. Men sa m ap di w. Wi. Apre 30 minit, w ap ouvè je w. M ap debande je m. Epi pou w wè sipriz la. 30 minit? Yes. W ap debande je w, ok? Alright? Bon, ok, pa gen pwoblèm. Anben, ok. So, 30 minit, wi, atis? 30 minit, kontwole nan tèt mwen. Yes, 30 minit. Wou! Apre 30 minit, sipriz. Tankou ki jan de sipriz li ye menm, mesye Mackenson? Ki jan de sipriz? Ok, ban m ti destinasyon, fon ti dekri sipriz la pou mwen. M ka, waw, pase moun pa fè m, wou, kè m tèlman kontan la, mesye Mackenson. Moun pa fè m sipriz menm menm. Ou lage l? M lage l, m lage l. Ann ale, ann ale, ann ale. M lage l, m lage l. Pa kanpe, non, pa kanpe, pa kanpe. M p ap kanpe, m p ap kanpe. M lage l, m lage l, m lage l, m lage l, m lage l. Yes. Mwen demele avèk pongongon konsa. Di m, dekri m ki jan de sipriz w ap fè m. M ka kanpe dan, m ka kòmanse met yon ti lajwa nan kè m. Paske gen lè w fè m yon sipriz, m pa renmen l, men m ap renmen l kanmenm, paske se sipriz li ye. Wè sa m di w la mesye Mackenson? So, yo! Ooh! Konnen w pa konn sa w fè pou mwen la non. Konnen w pa konn sa w fè pou mwen menm avèk sè Landy la non. Oh mesye Mackenson! Oh! Non m pa konn je vous aime ankò, wè vous. Un baiser, un baiser, un baiser. Wè vous mesye Mackenson. Mesye Mackenson? Mesye Mackenson? Oh! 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 Gad sa! Oh! Oh, e konsa? E konsa, konsa l ye la? E pa nan raje m ye? Ah! Sa e valiz mwen an wi! Men moun yo soti pou yo debarase yo de mwen. Ok, an e konsa l ye la? Pa gen pwoblèm. E konsa? Ok. Mezanmi gad yon kè kontan. Eeh bagay la te fasil konsa epi nou pat janm panse a sa non. Monchè, m p ap ba w manti, pè m te pè wi. Èske w si w mete l nan chan koulèv la? Oh, nan bastyon koulèv la m lage l. Sa m p ap ba w manti. Ou wè sa? M annik lage l la, koulèv yo tou ap anvayi l. Engra, engra. Babysit, fè tout sa yo, m rekonsilye maryaj. M bay, engra. Yes. Misye te, Li pral manje nou, non? Li te twò, non, misye ap gentan mouri. Ap gentan manje. Chovik te twòp pou nou. Chovik te twòp pou nou. M gen enpresyon e Dibango avèk Peterson ki prepare konplo sa. Trèt! Mantal trèt. Nou vini sou menm, sou menm, sou menm aspè. Nou toule de, nou toule twa ap chache menm bagay. Poukisa yo trèt mwen an? Ay trèt. Non, m pa mechan, m pa yon moun ki mechan, m pa mechan. Men sa a te resi twòp pou nou. E m pa konn kijan, kijan m ta pral retire l nan lestomak nou. Ah, m pa m di l konsa ke m gon sipriz pou li, men m al lage l nan raje a. Misye twòp, misye twòp pou mwen. Mezanmi! M pako janm sezi konsa! Pou la premyè fwa m fè yon mechanste. Pou la premyè fwa m fè mechanste nan vi m. Kè m pa fè m mal. M kontan kè m pa fè m mal. Mezanmi! Antouka. Konplo Dibango l ye. M te gentan santi sa, l ap fè konplo a menm. Fè gwo konplo pou yo ban m azil. Bon, yo engra. Yo engra. Oh! Yo engra vre, yo engra vre. Oh! Pou tout sa m fè, man! M rekonsilye le maryaj yo, man. M fè babysit. M fè tout sa yo, man. Pou ke konsa, e konsa yo fè m li? Ah, engra. Yo engra. Mezanmi, mesye pa vini. Mezanmi. Cheri. Fò n pran ti diven, wi. Fò n pran ti diven. Madam Serendy, Mesye Mackenson Fabien. M ap tann nou trè tan. Asseyez-vous, madame Serendy. Asseyez-vous. Asseyez-vous. Mesye Fabien, pull up. Madam Serendy, pita. Ah! Pita, m te tou prepare yon ti bagay pou nou. Gen dan m konnen. M konnen n ap bezwen sa yo, nou soti nou fatige, n ap bezwen sa yo pou n enjoy. M pa madam Serendy. Eat. M te tou pran sa pou nou. Vwala! Yon ti chanpay pou n byen rale, pou n byen enjoy, pou n byen happy, a vre? N'est-ce pas? N'est-ce pas vrai? Oui. Yes! Quel douceur, quel douceur, madame Serendy, madame Serendy, madame Serendy. Oh, elle va crier, madame Serendy. Ne pleure pas, chouchou, ne pleure pas, ne pleure pas. Pa kriye, tande? Manje du céréales. E sa m di nou? M te di nou se yon bon ti, yon bon moun nou ye. Kòman wout la te ye pou nou? Hum? Pa kriye madam Selandine, ne pleure, w ap fè m kriye tou. Oh, poukisa w ap fè sa? Pa kriye non. Kòman wout la te ye? Hum? Ah, e konsa nou mete m, nou mete m nan yon chan forè, nan mitan yon pakèt klenk, yon pakèt koulèv venime, pou yo mòde m konsa byen non. Èske l bon? Nou wè, e pa engra sa ye? Hein? Èske n pa wè l engra? Repete, èske n pa wè l engra? Li pa engra? Oh, tu pleures, madame Serendy, tu pleures. Pourquoi tout ce pleur? Pourquoi toutes ces larmes dans tes yeux? Pourquoi tu pleures comme ça? Hum? Ne pleure pas, tande?